M pa konprann. Ou rekonèt li? M rekonèt ti makak la wi. Toutan m wè l m ap pase l ap fè m sin. Tande, ban m al pale ansanm avè l paske m pa nan griyen dan bagay sa. M avè w, m avè w. M ap tann ou, m ta swete sa. Ou pa bezwen enkyete w. Ok. Konbyen fwa m di w lè w wè m nan lari pou w pa rele m? M gen dwa di w sa 829 fwa. M di w sa nenpòt 468 fwa. E ou pa janm sispann rele m nan lari. Ou wè, lè w wè m a madanm mwen. Ou sonje 21 fwa mwen di w sa? E m p ap di w sa yon trèzyèm fwa ankò. Ou tande sa m di w la? Ou wè si w fè madanm mwen gate renmen ansanm avè m, e ou k ap koz sa. Ou wè mwen menm? Mwen se Jameson. E lè w wè m nan lari, m di w sa deja, pa rele m nan lari. M pa pale ankò non. Ou sot pale avèk manman chyèn nan la cheri. Ou wè bagay sa pa gen dwa fèt nan lari ankò. Oke? Kounya la, mwen menm ansanm avè w, nou diska. Ann ale cheri. Talè, talè, talè. Kòmsi talè m tande w bay dènye nimewo la, venteyinyèm fwa trèzyèm. Non, monchè, oh, sa w ap di la cheri? M pa konn m ta. Mwen prale, m pral regle avè w la.